Datodog nan kay la, Datodog nan kay la, nou tounen. Sa se on nouvo transfè nou fè de 40 dola, de 38 dola a MonCash, ok? So, sa se on transfè de PayPal a MonCash. So, moun nan ekri nou, li di nou li ta renmen fè on transfè, epi nou, li just voye kòb la, epi nou, li voye kòb la sou PayPal pou nou, epi nou voye kòb la sou MonCash pou li, transfè PayPal a MonCash, ok? So, 38 dola, e nou pran 3 dola frè, kalkil la se 38, kalkil la se 38, ya pa 132, 3 te 132, pa bliye 3 desann pou manman sa, nou an me, 3 desann, men lè 3 moute, nou moute l tou. Ok, 38 dola ba l 4620 goud. Ok. So 38 dola ba 4620 goud. Ok, w ap gade kote moun nan di ok, respè, nou tou gen kliyan, li remande nou yon lòt transfè ankò. Nou di e demen n ap ka ba li l. So, li te fè yon transfè 38 dola, li pral fè yon transfè 30 dola, sa gentan fè 68 dola. Ok, so nou ba li l vrèman rapid. Nou ba li l vrèman, li te ekri nou a 9 è, menm 9 è a nou ba li l, ok. A 9 è 46 nou ba li l. So, sa, transfè sa pran 3 minit. Ok, pa bliye nou gen plizyè transfè. Nou gen plizyè transfè nou fè. Sa se lis sèvis nou bay yo. Ok, MonCash Zelle, Zelle MonCash, PayPal MonCash, MonCash a PayPal, Zelle a MonCash, Zelle a PayPal, MonCash a Bitcoin, Bitcoin a MonCash, Bitcoin a PayPal, Bitcoin, PayPal a Bitcoin, ok. Ou ka ekri nou sou 443 545 09 70, sa se nimewo WhatsApp nou. Nimewo sa pa pou rele, si w rele nou, nou p ap reponn, ok. Sa se paj Facebook nou. Nou pibliye sou Facebook, nou pibliye sou YouTube. Ok, sa se paj Facebook nou, sa se diferan transfè nou fè, sa se dènye transfè nou fè a la. Menm si w wè nou pa pibliye videyo souvan, nou toujou ap travay, se jis nou gen twòp bagay n ap fè, nou pa gen tan pou nou pibliye videyo chak jou. Ok, ok. So, sa se sa nou te fè a, transfè nou fè de PayPal a MonCash, nou fè transfè PayPal, MonCash, MonCash PayPal, e Zelle MonCash, MonCash Zelle. So, si w Ayiti ou bezwen voye kòb sou Zelle sa, nou ka fè l pou ou. E Bitcoin PayPal, PayPal Bitcoin, ok. Si w bezwen nou ankò, ankò yon fwa ekri nou nan +1 443 545 09 70. Sa se nimewo telefòn nou, w ap ka jwenn nou alèz. Ok, n ap ekri nimewo a pou ou la, ki se +1 443 545 09 70. Sa se WhatsApp number nou. Pa rele nou, nou p ap reponn. So, w ap jis ka ekri nou. Menm si n pran tan pou n reponn, n ap reponn nou kanmenm. Ok, se te Doctor George. Tchaw, tchaw, nan yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.